Ariel, kòm nou rele w la jodi a la, pou vin di nou kèk bagay. An premyèman, bonjou Ariel. M ap salye nou tout. Anfòm, tout bagay anfòm. Ok. Sa w ka di nou de lanmò prezidan Jovenel Moïse? La mort du président Jovenel Moïse. Pou mwen se trè enpòtan pou m. Ah, ou te byen kontan? Ah, byen. Nou konprann. E ou André Michel, kòm se ansanm avèk Ariel ou ye, wi, men kay m tonbe. Kisa ou konprann de lanmò a tou, de lanmò prezidan Jovenel Moïse la, e kòman ou santi w? Mwen te byen kontan asasina Jovenel Moïse. Tande byen wi peyi a. Ou te byen kontan sa? Ah, ok, ok, ok. Ok, m ap ekri pou nou mesye. Ok. Ariel, men poukisa sa trè trè enpòtan paske prezidan an mouri a? Nenpòt ki moun k ap manyen de dosye deta, ou ka tonbe sou yon bagay e ou mouri. Kijan? Ah, ok, ok. M ap ekri pou ou. Ok. Nenpòt moun k ap manyen dosye? Ok, ok. E ou, André Michel? Èske ou pa gen yon ti apèsi de kiyès moun ki tiye prezidan an, ou sinon kiyès moun ki patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse la? Èske ou pa gen yon ti apèsi de sa? Ariel Henry se youn nan moun ki patisipe nan asasina Jovenel Moïse. Ah, ok, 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 ok. Ok. N ap kontinye. Ariel Henry, me André Michel di ou patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Sa w ka di nan ka sa a? M konnen ki moun ki tiye, poukisa l mouri. Ah, ou konn tout sa, ou konn poukisa l mouri, ou konn kiyès moun ki tiye l. Men André Michel, èske ou te la oubyen se nan bouch moun w ap tande sa? Kòm temwen. Ah, kòm temwen? Ok. Ok. N ap kontinye wi Ariel. Men èske ou pa konn kiyès moun ki dèyè lanmò prezidan Jovenel Moïse la? Konn ki moun ki te dèyè sa? E èske ou pa konn kiyès moun ki tire l tou? Ki moun ki tire l? Ah, ou konn tout bagay sa yo? Ok. Men André Michel, kòm ou di ou te la kòm temwen, èske ou kwè sa Ariel ap di a se vre? Mwen kwè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Ah, ou kwè? Ok. Ariel, èske ou ka di nou kiyès moun ki tiye l? Pou mwen. Ah, ou menm? Peye kòb. Ah, ou peye lajan? Ah, ok, ok, sa trè enpòtan. E ou André Michel? Sa w wè nan ka sa a, pandan Ariel di se li ki tiye prezidan an, e ou menm ou konfime sa? Ariel Henry poko menm enstale, menm Ariel Henry sa a asasinen prezidan Jovenel Moïse. Ah, li poko te menm enstale? Wi, vrèman, m kwè m sonje li poko te enstale vrèman. Ok. Ann nou kontinye non Ariel. Men o pwofi de kiyès moun ou fè tout bagay sa yo? Se pou pwòp sekirite pa mwen li enpòtan pou n konn sa. Eske nou wè koze? Ou wè vakabon? Ou kite gen isi mesye. Ah, o pwofi de pou sekirite pa w. Men èske w wè tèt Ariel Henry dwat, André Michel? Kòm se patizan l ou ye. Se kòmsi Ariel Henry a tèlman sòt. Mwen m pa vle mouri mò pa konprann. Non miche sòt vre monchè. Miche pa ka fin nan tiye yon prezidan epi lè fini poul di ankò se li menm ki fèl ankò miche vrèman sòt vre wi. Ok ti mesye m yo, an nou kontinye. André Michel, daprè ou, kòman ou jere ka sa, kòman ou wè ka sa? Sanl poko menm enstale. Ariel Henry ta pral asasinen Jovenel Moïse pou Claude Joseph. Ariel Henry, Men André Michel li menm, èske ou konfime sa André Michel di a? Pandansetan ou menm ou di wi, se ou menm ki tchwe l vrèman. Èske ou dakò sa l di a? Tout moun nou pa vle wè, nou di se yo ki te tchwe. An, moun yo pa vle wè y ap fè manti sou li, sa di wè André Michel pa vle wè w. Pandansetan ou menm ou konfime ak pwòp tèt ou. Wè André Michel pa vle wè w. Ok, m pa gen pwoblèm. Kòm ou di konsa, se wè yo pa vle wè w, se sa k fè yo fè manti sou ou. Men ok, Èske ou ka di m kiyès moun ki tiye prezidan an ou menm ak pwòp bouch ou ankò? M pa konn ki moun ki tiye l. W ap bay tèt ou manti. Kisa? Kisa? Ah! Oh my God!